Zanmi entènot, bonjour, bonsoir. Se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou avèk yon santiman de fyète pou nou prezante w bèl, bèl katye, bèl zòn ke nou genyen nan komin sila ki se komin Sen-Lwi di Nò. Alò sa tèlman bon, lavi peyizaj, ou menm si w pa atè a, ou p ap konprann kisa n ap di w la. Fò w ta desann la pou w viv, pou w respire lè, m te kab di lè peyizan an ap respire a pou w wè lavi, enpòtans lavi nan peyizaj. Alò se la rezon pou lakèl nou chita sou chak ti zòn rekile nan sant vil la. Jodi a, nou Zabriko, yon ti lokalite sou katriyèm seksyon Sen-Lwi di Nò. Se vrèman bon. Alò sa n ap gade la, medam, mesye, yon ti zòn ki kalm, pwòp ak yon bèl peyizaj. Anndan ti lokalite sila, nou jwenn lekòl nasyonal, lekòl prive, dispansè, legliz katolik. E n ap tou pwofite tou pou nou lanse yon SOS bay chak moun, keseswa se moun k ap viv nan lokalite Zabriko, keseswa ou se moun Zabriko ou p ap viv la ankò, pou nou mete men ansanm pou nou wè kòman nou kapab bay legliz katolik sila yon kout men pou nou chanje vizaj legliz sila, piske nou kapab remake gen anpil efò ki ap fèt bò kote moun nan lokalite a, men podyab mwayen yo kapab fèb, rezon pou lakèl nou pa poste, nou pa pase videyo legliz katolik sila. An tèm de spektak, medam, mesye, Zabriko se yon ti kote ki konn reyini anpil moun nan kesyon zafè foutbòl, bèl chanpyona, sitou lè nou nan moman mwa dawou. Piske se mwa sa a legliz katolik la fete patwon li, e zòn 10 a 15 dawou. Se pa yon kote ki twò komèsyal non, e zòn Zabriko, piske jan n ap gade la, nou pa twò wè moun k ap vann nan zòn sila. Men pa kont, sa pa anpeche ke yo menm, yo te gen pi gwo endistri ki t ap bay ti kawòl nan vil Sen-Lwi di Nò. Nan zòn Zabriko, anpil nan nou te konn ti kote sa, vin achte ti kawòl an gwo pou al revann, se te Zabriko. Se te anfèt Zabriko, medam, mesye. Nou kapab di Zabriko se yon kote ki bay anpil manje tou, piske le jou mache yo, nou kapab remake anpil moun ap soti Zabriko e panye sou tèt pral vann Rivyèba, fig, bannann, yanm, eksetera. Alò, medam, mesye, nou menm ki renmen ti ribrik sila ki pase lakay ou chak jou sou, chak jou, pa bliye abòne, pataje. Se te Billy La France. Randevou kase pou yon lòt ribrik semèn k ap vini.